Nou salye tout moun, e ami entènot nou yo, abòne nou yo, nou pote yon enfòmasyon ki vrèman enpòtan pou ou jodi a, kote ke ou menm, ou gen dwa pa t konnen e sou zafè done analitik ou e pandan semèn sa. Ebyen, nou ap fè w konnen e pandan semèn nan, e done analitik yo, yo enkòrèk. Se sa YouTube li menm nan, ekip YouTube la pibliye kòm enfòmasyon. Pou w kapab verifye sa, li trè senp. Nou ap montre w demach pou w ka verifye sa e sou chanèl YouTube ou. Ou prale nan Google Chrome, deja sou li, w ap tape www.youtube.com. E paj la, li ap telechaje, li ap download, e li ap parèt konsa, li ap voye w dirèkteman sou chanèl YouTube ou. Epi sou chèn YouTube ou, kote ti foto a ye a nan pati siperyè dwat la, ou klike sou li. Apre sa, w tape sou Creator Studio, ki se ikon YouTube Studio a, ou antre ladan l. E ou antre ladan l. Lòske ou fin antre ladan l, nan pati goch la, bò kote ki gen e sa ki an twazyèm pozisyon, kote ou wè ti ikon e estatistik, ti ikon done analitik la, ou antre ladan l. Osito ke ou menm ou fin antre ladan l, epi w ap wè ke kote ki make vues, kote ki make durée de visionnage, abòne, e pandan 28 dènye jou yo, w ap wè ke yo gen yon ti ikon atansyon sou yo. Sa vle di ke yo di w gen yon bagay ki pa fin oke. Ebyen, ou menm pou kapab verifye sa, ou pral wè mesaj la ap monte, ou monte, nou ap monte, kote ki pa anba e chema a, kote ki make voir plus la, nou antre ladan l. Lòske nou fin antre ladan l, sa e paj la ki ap download. Done analitik li pral ba nou la, l ap ba nou yo pou 28 jou. Epi nou ale nan sa ki nan meni orizontal la, ki an premye pozisyon, nan meni orizontal la, nan avan dènye a, bò kote plis la, kote dat la ye a, ou klike sou dat. Lè w fin klike sou dat, e paj dat la ap telechaje, epi l ap ba ou yo konsa. W ap wè ke gen yon ti kote la, e ki pa bay anyen, ki se dat 13 la. E lòske w desann anba, nan kote nou te fè videyo kote pou verifye vi ansanm avèk è de vizyonaj la, w ap wè kantite vi pou 28 dènye jou, kantite dire de vizyonaj pou 28 dènye jou, enpi e dire mwayèn de vizyonaj pou 28 dènye jou. W ap wè ke yo mete yon ti bagay bò kote l, yon ti ikon datansyon bò kote l, pou yo atire atansyon e ba w yon enfòmasyon. Wè sa yo bay kòm enfòmasyon la? Yo di, Estimation du nombre total d'heures de visionnage de vos contenus par votre audience. Kote, men rezon ki fè yo mete ti icône d'attention. Durée de visionnage, heure, les données sont incorrectes pour certaines dates, 13 juillet 2020. Mais nous mettons tout en œuvre pour résoudre ce problème. Les données des 4 jours précédents sont en cours de traitement. Sa vle di, done pou 4 jou avan yo, yo en cours de traitement. E lè fitou pou 13 la tou yo enkòrèk. Sa vle di, si pandan semèn nan la, ou ta plenyen, ou ta pa ta satisfè de durée de visionnage ou, ansanm avèk e nonb d'abonnés ke ou dwe jwenn, e avèk vi ou tou, ebyen se ti pwoblèm sa ki koze e YouTube li voye, ekip YouTube la voye alète sa atravè yon mesaj lan e fichye nan paj e analitik la. E se te ti enfòmasyon sa ke nou te vin pataje ansanm avè w. Tchaw, à la prochaine.